Kisa pibète feminin nan ye, kilè li kòmanse e ki chanjman l pote? Nan videyo sa jodi an nou pral gen posiblite pou nou jwenn repons ansanm avèk tout kesyon sa yo sou Espas Adolesan. Byenvini sou Espas Adolesan, mwen se Joshua Johnson, votre tuteur en adolescence. Ou sou Espas Adolesan, ki se yon platfòm kote w ap jwenn repons a tout kesyon ou te ka poze ki gen rapò a adolesans. E deja mwen swete ke ou abone ansanm avèk chanèl YouTube lan epi w aktive klòch notifikasyon an. Jis avan, an nou pran 2 segond pou nou abone ansanm avèk chanèl YouTube lan epi pou nou ka antre nan videyo a. Epi avan nou antre nan videyo a, intro. Nan videyo jodi an, nou ap gen ansanm avèk nou yon adolesan sou platfòm Espas Adolesan ki pral pale nou de sa ki rele la puberté féminine. Mwen se Kelina, mwen se yon adolesan e mwen trè kontan pou mwen sou platfòm Espas Adolesan. Jodi a nou ap gen yon gwo videyo ki pral pale de la puberté féminine. Nou pral di w kisa pibète ye an gwo, epi nou pral pale w de kilè pibète feminin nan li kòmanse, ki chanjman li pote, eksetera. Premye kesyon nou ap poze se ke nou ta renmen konnen kisa ki pibète. Ki definisyon nou te ka pote ansanm avèk mo pibète a? Pibète globalman, li se yon fenomèn ou yon transfòmasyon ou chanjman anfans a adolesans. Moun nan li menm ap gen de transfòmasyon fizik, se de transfòmasyon ke w ap gen o nivo kò. Pibète an li menm li se yon fenomèn nòmal, li rive avèk fi, avèk gason. An un mot, selon sa Lina sot di, pibète an li se yon peryòd de chanjman e ki tranzitwa antre lanfans e ladolesans ki rive ni fi ni gason e li se yon bagay ki nòmal, ki rive chak grenn kretyen vivan sou latè ki nan peryòd adolesans lan. Dezyèm kesyon nou ap poze Lina, n ap mande l ke la période puberté, sa li ye? C'est quoi la période pubertaire? Pibète an li menm se devlopman òganis lan, se de chanjman ke w ap genyen o nivo kò w. Gen de transfòmasyon ki pral fèt o nivo de ògàn yo, gen de trik ou pa t janm wè nan kò w ke ou pral vin wè nan pibète. Se nan peryòd sa ke ògàn seksyèl yo ap devlope e ke w ap atenn matirite seksyèl. Donk, an un mot, nou konprann ke Frankelina vle fè nou konprann ke pibète an, li se yon peryòd kote ke kò an li devlope plis oparavan e ke gen de zògàn ke ki pral parèt ke ou pa t abitye wè lakay ou. Lina, mwen ta renmen fè abone nou yo konnen e kilè peryòd pibète an li menm li kòmanse. Pibète an li menm li pa gen yon laj fiks pou atenn li, paske tout kò pa menm, sa pral depan de jan ke ou nouri, mòd dalimantasyon konsome an. Globalman li kòmanse apati de 9 an, 10 an, konsa tou li ka kòmanse avan e aprè. Pou ke ou atenn pibète an aprè 10 an, la nou vin pale de pibète tardive, e si fi an li menm li atenn li avan 9 an, sa se pibète prekòs. Ok Frankelina, donk nou konprann ke pibète an li kòmanse lakay fi an de 9 an a 10 an. E o ka ou ke li kòmanse avan 9 an, vè 7 an, 8 an oubyen pi ba toujou, nou pale de pibète prekòs. Men o ka ou kòmanse aprè 10 an, 11 an, nou pale de pibète tardive. Mwen ta renmen konnen, Frankelina, ki chanjman ke pibète an li pote lakay fi yo, paske ou te di li se yon peryòd ki pote chanjman e nan nivo ògàn nou yo. Ki chanjman li pote? Lè ou atenn pibète kay fi an, l ap vin gen devlopman dè sen. Sa vle di ke tete fi an li ap vin grandi. Sa ou te yon timoun, w ap remake ke tete ou vin grandi. Ap gen aparisyon dè pwal nan ògàn jenital yo, anba bra w avèk devan w, devan w, avèk devan w, avèk devan. N ap gen ogmantasyon de la tay, sa vle di ke moun nan lè ap grandi, l ap vin pi wo. Hanch lan li menm li ap vin pi laj. Sa yo rele elajisman dè hanch. Sa vle di ke fi an li menm li kapab pote yon bebe. Se sa k fè lè nou an pibète, nou kapab di ke fi an li menm li gen matirite seksyèl pou li kapab anfante. Pandan peryòd pibète an, fi an li menm pral atenn manstriyasyon, se fenomèn règ lan, sa ke nou genyen chak mwa, se fi an ki genyen l, gason an li pa konsa, chak mwa ke li genyen san ki ap koule sou li. Nou genyen tou mutation de la voix, sa li pi parèt kay gason yo ke fi yo. Fi yo li parèt tou piti, w ap wè ke lè moun nan, lè fi an atenn pibète, w ap wè vwa l chanje. Menm jan mwen menm, vwa m pa t konsa lè m te timoun. Kounya la menm, mwen pale tankou yon dam. Ok, Ok, pou m fè swit ansanm avèk sa Nina sot di an. Donk, pibète feminin nan, li pote de chanjman tankou devlopman mamè lan. Devlopman mamè lan, w ap obsève li lakay fi an de peryòd de 8 an, 8 an edmi a 13 an. Epi pilozite pibyèn nan oubyen pilozite oksilè lan, sa vle di lè pwal parèt nan vajen fi an oubyen lè pwal parèt anba bra l, li kòmanse wè jan de chanjman sa yo nan kèlke mwa aprè lè li fin wè devlopman mamè lan. Epi premyè règ lan li menm li wè l 2 zan edmi aprè pibète an. Donk, premyè règ yo, yo parèt 2 zan edmi aprè pibète a, vè 12 zan edmi, vè 13 an. Ok Frankelina, donk nou sot wè an gwo la prèske tout gwo kesyon nou te ka poze sou kesyon pibète feminin nan. M ta renmen konnen ki konsèy ou t ap pote pou abone feminin menm jan avèk ou yo ki ap gade yo, ki konsèy ou te ka ba yo pou fi menm jan avèk ou ki ap viv peryòd pibètè lan? Konsèy ke m ap pote pou medam yo ki atenn pibète, mwen ap di ke fòk nou trè pridan paske lè ou atenn pibète ou kapab anfante. Lè ou ale nan relasyon seksyèl, ou gen kapasite pou pote yon bebe. Epi tou, nou sipoze pran swen kò nou lè nou atenn pibète pou nou kapab rete an bòn sante. Nou sipoze pale avèk paran nou lè ke nou atenn pibète, sitou lè nou wè premyè règ nou, paske yo pi mature ke nou, yo gen dè eksperyans, yo gen dè konsèy ke yo kapab pote oprè de nou menm ki fèk antre nan peryòd sa. Epi li enpòtan tou pou nou priye lè ke nou atenn pibète. Pou Bondye fè nou grandi, pou nou kapab gen yon vi de siksè san echèk. Mwen di w mèsi ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen. E si w te renmen videyo an, like li epi kite yon kòmantè pou nou epi di nou ki sòt de videyo ou ta renmen ke nou pwodui sou chanèl YouTube lan. Epi pa bliye abone w ansanm avèk chèn nan epi aktive klòch notifikasyon an. Si w renmen videyo an epi pataje l a tout moun ki nan kontak ou, ki zanmi w sou Facebook, Instagram, etc. Pou w ka touche plis fi, pou w ka touche plis adolesant parèy ou, pou yo ka yo menm konnen kisa ki peryòd pibètè lan. Paske lè w fin aprann, fòk ou fè yon lòt moun aprann tou. Se te Frankelina avèk nou sou gwo platfòm sa ki se Espace Adolescent. M espere ke nou aprann ansanm avè m de sa nou sot pale a ki se la puberté féminine. Gen de kesyon nou te konn ap poze, m espere ke nou jwenn repons. M ap di tou mèsi a Jòsòn ki te envite m sou gwo platfòm sa ki se Espace Adolescent, ki ap fè yon gwo travay nan lavi chak adolesan ki abòne ansanm avèk ti chanèl la. Epi tou kòm teaser, nan pwochen videyo nou yo, nou pral pale de puberté chez les garçons, avèk ki mezi dijyèn pou nou pran lè nou antre nan peryòd pibète. Donk si w ta renmen wè tout tèm sa yo ke nou pral debat sou chanèl YouTube lan, abone ansanm avèk chanèl YouTube lan, aktive klòch notifikasyon an. Epi m ap di w a la pwochèn, menm è, menm chèn pou yon pwochèn videyo sou Espace Adolescent.